12 out se jounen entènasyonal jèn yo. E Rezo Kle a, se yon pakèt jèn angaje k ap travay pou pote chanjman nan kominote yo. Chak grenn aksyon yo poze nan nivo lokal kontribiye nan yon ansanm objektif mondyal nou rele ODD, Objektif Devlopman Dirab yo. Nou ofri ankadreman teknik ak pwodiktè kann yo pou yo pa dekouraje. Lè sa, kapasite fanmi yo ap ranfòse e kominote nou ap devlope. An 2022, nou 8 jèn agwo-antreprenè rive mete tèt nou ansanm pou nou lanse pwogram GAJA a, nan objektif pou valorize agrikilti e patisipe grandman nan diminye ensekirite alimantè ann Ayiti. Majorite sa n ap konsome, sitou sa ki gen rapò avèk fwi ak legim, yo soti nan peyi vwazen ki se Repiblik Dominikèn. Se nan sitiyasyon sa yo, nou mete sou plas yon antrepriz ki gen avèk vizyon pou rebay Ayiti fyète ke l te genyen lontan. Pwoteje anviwònman nou tout nou gen patisyon pa nou pou n jwe sitou nou menm eko sitwayen yo. Nou sipoze sansibilize popilasyon an, enfòme l e edike l de enpòtans anviwònman e ki enpak sa genyen sou lavi ou ye sou limanite lè l pa pwoteje l. Soti 12 pou rive 16 out, vin selebre angajman jèn yo nan Okay, Sen Rafayèl, Jeremi, Pòtoprens ak sou tout paj rezo sosyal kle yo. Vin dekouvri inisyativ jèn yo ap mennen. Vin patisipe nan evènman nou yo epi ankouraje devlopman lokal. Nan Kle, nou p ap janm sispann kanpe dèyè jèn yo, mete yo sou wout siksè epi ba yo jarèt pou yo kontinye travay nan chanjman kominote yo. 12 out, se jounen entènasyonal jèn yo, men pou nou, chak jou se yon okazyon pou nou soutni angajman jèn yo.